Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the back. Bonjou, bonswa, sa depan nan lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Mackenson Désir, non chanèl la se Katon de Bòs. Jodi a nan nouvo videyo sa nou pote pou ou, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè yon jijman nan ekstrè dachiv ou, oubyen nan ak de nesans ou, ou sinon nan yon lòt dokiman enpòtan ke ou genyen e ou ta renmen fè yon jijman ladan l, ou sinon ou ta renmen modifye l. Egzanp, si w gen ekstrè dachiv ou, ou ta gen erè nan dat de nesans lan, egzanp, ou ta fèt 29 epi ou ta fèt 28, epi se 29 ou fèt, ou ta fèt 29 epi se le 30 ou fèt, ou sinon tou ou ta gen yon erè nan non, ou ta rele Joseph, epi yo met Joseph la avèk F e yo pa mete l avèk PH, sa vle di, nou pral montre w kòman ke w kapab fè jijman san ke w pa bezwen pase pa yon raketè, yon moun ke w pral bay 1000 goud, e ou pral ba li 500 dola ayisyen, e sa ap pran ti tan, ou konprann, sa ap pran ti tan, e pou moun nan fè sa pou ou. Ebyen, si w gen aksè avèk yon òdinatè, yon desktop ou sinon yon laptop, ebyen, nou pral travay ansanm avèk ou e prete atansyon pou nou montre w e kòman ke w kapab fè sa san pwoblèm. Sa vle di, e pou nou byen defini sa nou pral montre w la, ou p ap kapab fè l pou paspò. Si paspò a gen pwoblèm, se nan imigrasyon pou ale pou fè sa. Men si toutfwa ou gen yon dosye ke ou e kòmsi ou gen yon dokiman ke ou pral depoze yon kote kèlkonk, e yo ta mande w yon kopi ekstrè dachiv ou, ebyen w ap kapab fè sa san pwoblèm, e ou kapab fè sa jis pou w al depoze yon paspò, e ou kapab fè l tou pou lòt dosye ke w ap regle, ou konprann? E nou pral montre w sa byen fasil. Prete atansyon e pou nou montre w sa. Pa bliye, anvan nou fè sa, fòk ou gen aksè a entènèt, ok. Egzanp, pou telechaje, si w gentan gen Adobe an deja, li pa yon pwoblèm. Men pou ou menm ki poko gen Adobe a, nou pral montre w kòman ke ou kapab telechaje l, ok. Paske se sou Adobe nou pral montre w kòman ke ou kapab fè jijman sa. Ebyen, nou prale sou Google avèk ou pou n al telechaje Adobe CS6 la. Ok, la mwen sou Google la, ok, mwen sou Google la, epi m ap make download Adobe CS6. Download Adobe CS6. Ok. Sa vle di, w ap make l konsa sou paj ke ou pral fè telechajman an sou Adobe, sou Google, ok. Apre sa, w ap fè ok, Enter. Sou klavye machin ou. Ok. La ou parèt kote pou fè telechajman an. Men n ap jis montre w kòman ke pou fè telechajman an, men nou p ap enstale l, nou p ap montre w kijan pou enstale l. Nan pwochèn videyo, nou pral montre w paske nou pa vle videyo a pran twòp tan. E nan pwochèn videyo, nou gen pou nou montre w kòman pou enstale yon setup sou machin ou. E nou gen pou nou pote yon dènye videyo pou ou tou, e se paske sit lan fèmen nan moman an, pou nou montre w kòman ke ou kapab kreye yon imèl pou pran randevou nan anbasad OIM, nan sit OIM nan pou anbasad Brezil, ok? E sa se sit OIM nan, ok? N ap eseye montre w li la, pou kapab wè, men nou p ap twò rete sou li. Vwala, sa e sit OIM nan la, e nou sou li la, nou montre w li, ok. E sa vle di nou p ap ret sou li. Men trè pwochènman, ok, si w ap pran randevou, w ap klike la, ok, ou sinon w ka klike la. Men e nou p ap twò rete sou sa, e pwochèn videyo nou pral montre w kijan pou fè sa, ok. Nou travèse e sou Adobe CS6. Ebyen, pou m fè telechajman an, m ap moute. Nan langaj enfòmatik la, lè w desann se moute, lè w moute se desann, ok. Sa vle di ou menm ki ap aprann enfòmatik, ou dwe gen langaj enfòmatik lan lè w ap pale avèk yon kòlèg ou, yon lòt moun, e pou moun nan ka wè ke ou gen eksperyans nan sa ke w ap fè a. Ebyen, pou m telechaje l, m ap vini la, kote ou wè k make telechajman Adobe Photoshop CS6. Ebyen, sit la, li rele onnet.com. E sit sa, li enpòtan pou sovgade nan ba de tach ou. E m te fè videyo a deja pou m te montre nou kòman ke pou sovgade yon sit. Ok, e si w al gade, si w pa t gentan wè videyo a, e m mande w pou w al gade l. Ok, w ap klike sou Katon de Bòs sou YouTube. Ok, lè w rive, y ap ba w tout videyo nou fè deja yo, k ap montre w kòman ke w kapab sovgade yon sit entènèt, jan ke w wè mwen menm pa m sovgade la, sa vle di m pa bezwen nan pèdi tan. Dakò? Ebyen, m ap fè klik goch sou telechajman Adobe Photoshop CS6. E n ap fè sa, se jis pou moun ki poko gen aksè a Adobe sou machin yo, nou pral montre yo kòman ke yo kapab telechaje l pou yo enstale l, epi pou yo kapab fè sa ke m pral montre nou an. Sa vle di, si w te gentan gen Adobe sou machin ou, se byen sa. Ebyen, lè w rive sou sit la, la, ou wè, li di w Adobe, ok, PS, PS, ok, se CS6, ok, la se kote pou telechaje, la se kote pou achte vèsyon konplè a, si w gen kat de kredi, tou sa. Men, nan vèsyon gratis la, ou kapab fè tout sa ke ou te ka fè, sof ke gon ti diferans, ou konprann, lè w achte yon bagay avèk lè e gratis, se de bagay diferan. Dakò, men, si w pa yon moun ki gen twòp bagay ke w ap fè sou Adobe, ou kapab itilize sa pou jere tout sa ke w gen pou jere, dakò? M ap klike sou li pou m telechaje l, m ap fè klik goch. Vwala, lè m fin fè klik goch, li ban m yon lòt paj, ok? E m ap di kontinye. E sonje m te di nou, nan lòt videyo ke m te fè deja, browser ki rele IC browser an, se youn nan browser ke m renmen anpil. Ok, se li menm mwen itilize, se sou li ou jwenn Google ou san pwoblèm, epi lè w ap fè telechajman, li vrèman rapid, e m konseye w ou menm tou, pou, si w pa t genyen l, pou w al telechaje li. Ok, epi pou mete l sou machin ou, li vrèman bon, e grafik li an vrèman bèl. Ok, e se youn nan browser ke m renmen anpil anpil lè m ap fè rechèch, e sitou nan domèn entènèt. Dakò? E sa ap pran ti tan pou l telechaje. E pa bliye abòne avèk chèn nan, e pataje l avèk zanmi, like paj la, ok, fè kòmantè, tou sa. Dakò? Ok, nou wè la, li ouvè. Ok, la, li di m pou m telechaje l. Ou wè li? La, li di m tele download. Ok, anvan ke m download li, kisa m ap fè? M ap klike la. Ok, m ap klike la, jis pou m gade sou ki, nan ki folder lè m download li, lè m al chache l pou m jwenn li. Ebyen, m klike la. Kounye a la, li di m, li sou desktop. Men si m pa vle mete sou desktop, m gen plizyè fichye la, plizyè folder, m ka lage l anndan. Men m ap lage sou desktop pou pi fasil. Ok. E m ap lage sou desktop pou pi fasil. Non, m ap lage l nan yon folder pito. Ok, nan yon folder. Ok, m lage l nan folder extrait d'archive. Ok, m fè ok. Apre sa, m fè download. Wè, l ap sot tonbe la, biw, l ap tonbe nan ti flèch sa la, wè la, download. Rapid la, konplèt. Ok, download mwen gentan fini lontan. Sa vle di se youn nan motè de rechèch e m felisite l anpil, m renmen l, li rapid e li ba w anpil avantaj sitou lè w ap navige. Ok, lè m vin la, m vin nan folder a, m vin gade pou m wè. Ok, ou wè la, mwen gentan fè telechajman m, Adobe m la, tèt frèt, m poze. E si m t ap enstale li, m t ap jis fè doub klik epi pou m enstale l. Men kòm mwen p ap fè sa, e mwen gen, m pa vle videyo a pran twòp tan, ok, pwochènman m ap montre nou kòman pou enstale l. Dakò? Epi m fèmen paj sa, ok, m fèmen paj sa. Ebyen la, m te gentan gen Adobe m sou machin mwen, se sa k fè m pa ka reenstale l ankò. Ebyen m ap ouvè Adobe an pou montre w kòman ke, e pou fè jijman yon ekstrè dachiv, e kòman sa trè fasil, e l ap itil ou anpil, e sa ap pèmèt ou fè plis ekonomi. Ebyen m klike sou li, m fè klik goch. Ebyen la, ou wè li la, E paj la, li blanch la. Sa vle di, m pa gen anyen sou li la. Sa vle di m pral fèt kòmanse avèk ou e pou m montre w kijan ke ou kapab fè sa. Ebyen, pou m fè sa, m ka ale la, kote ou wè k make File. Ok, m ka fè klik goch, epi m ka ale la, nan New, pou m jwenn yon paj blanch. Sa vle di chak pwojè ke w ap fè, tankou si w ap fè yon logo, si w ap travay yon foto, se la pou w ale pou mete premye paj blanch sa. Se sou li pou fè tout travay ke w bezwen fè, yon billboard kèlkonk. Ebyen la, paj la, li gen yon kòd sou li. Ok, li gen yon kòd ki se, ou wè kadna la, li klete la. Ebyen, pou m retire kadna sa, m ap vin la, m ap fè doub klik. Klik goch, m ap klike 2 fwa. Ok, imedyatman m klike 2 fwa, li di m layer 0. Sa vle di non layer a se 0. Ok, layer a se kote pou travay foto a. Sa vle di chak foto w ap travay gen yon layer. Fò w kreye yon layer pou li. Nou pral montre w kòman pou kreye yon layer. Ebyen, layer a 0. Ok, m ap jis fè ok, kadna a soti. Dakò? Li di m layer 0. Ebyen, layer 0, kounye a la, kisa m ap fè? Tankou jan w wè m montre w la, mwen vin la, ok, m klike nan File, epi m klike nan New. Ebyen, si m pa ta vle fè sa, m ap voye paj sa ale pou m montre w. M ka fè yon lòt bagay ki pi senp. Ok, m ka fè Control N. Control N. M ale sou klavye m nan, m fè Control plis N. Vwala. Ou wè la, li ban mwen l ankò, m fè ok. Vwala, ou wè paj blan m nan gentan parèt, epi m vin la, m fè doub klik ankò. Epi m retire l. Ok, la, paj blan m la pou m kòmanse travay. Ebyen, m pral kreye yon nouvo layer pou m ka al dèyè extrait d'archive la ke m bezwen fè jijman an. Men m ap di w sa, anvan pou fè yon jijman extrait d'archive, ou sipoze ale avèk extrait d'archive la nan yon cybercafé, w ap di w vin fè yon scanerisation. Ou prale avèk yon jump, eskize m. Lè w rive avèk jump lan, w ap di w vin fè yon scanerisation, y ap scanne extrait d'archive la pou ou, y ap mete l sou jump, l ap vin an fòma JPEG, epi se lè sa w ap kapab jwenn li pou w fè jijman ke w bezwen fè a. Men, asire w ke moun nan k ap fè scanerisation an pou ou a, pou fèy la pa chifonnen, pou l pa plise, pou lè foto a sòti, pou l parèt pwòp, bèl, epi pou w kapab fè travay ke w bezwen fè a. Ebyen, kounye a la, m pral dèyè extrait d'archive la. Ok, pa m nan te tou scanne, ebyen, kisa m ap fè? M ap vin la a. Mwen pral kreye yon layer pou li. W ap wè, sa e layer 0, ou wè li, layer 0, sa pral layer 1. M ap klike sou li, m ap fè klik goch. Vwala. Ou wè la, li layer 1. Ebyen, kounye a la, pou m distenge l avèk layer 0 a, m ap klike sou grenn je sa, m ap fè klik dwa. Ok, m ap vin la, m ap chwazi youn nan koulè sa yo, nan palèt de koulè sa yo, pou m ka distenge l. Ebyen, m ap ba l wouj, ki se red. Vwala, ou wè la, li gentan distenge, ok, kounye a, m gentan konprann sa ke m ap fè a. Ebyen, pou m fè sa, waw, waw, bagay sa soti la, m gate videyo m nan la. Ok, eskize m, m ap voye paj sa ale, yon paj ki moute sou videyo a, ok. Ok, m voye l ale. Ebyen, kounye a la, mwen pral dèyè extrait d'archive mwen an, ok. Mwen ale la, nan File, ok, mwen ale nan Place, ok, ou wè li, Place. E m fè klik goch sou li. Ok, e lè m fin fè klik goch, kounye a m pral dèyè folder ki gen extrait d'archive mwen an ke m te fè scanerisation an. Ebyen, se sou desktop li ye, m klike sou desktop. Pou m al dèyè fichye a, ok. Mwen vin la, mwen moute, mwen moute. Ok, se anndan folder ki make archive, extrait d'archive, ok, ki make extrait d'archive. Mwen klike sou li, mwen fè klik goch 2 fwa. Ok, m fè klik goch 2 fwa. Ebyen, kounye a la, mwen pral dèyè extrait d'archive la. Men extrait d'archive mwen an ki se 0, m klike sou li, m seleksyone l, m fè klik goch, epi m fè place. Vwala, extrait d'archive mwen an moute la, ok. Epi pou m deseleksyone l, m vin la, anlè la nan ti V sa, ok, m fè klik goch. Pou m retire ti kare ki te kenbe l la. Ok, la li libere. Ebyen kounye a la ban m di e m ap ba l yon ti zoom. Men anvan m ba l yon ti zoom, m ap screenshot li, ok, m ap crop li, ok, eskize m, m ap crop li pou m retire de bòdi paj blanch sa yo pou m mete l dwat. E lè ke w al fè yon skanerizasyon, sa se yon foto li ye. Ok, se yon foto li ye, men lè w al fè yon skanerizasyon, li p ap gen tras nwa sa yo. L ap soti nòmal, paj la ap soti byen bèl. Ebyen, pa m nan se yon foto li ye, jis e pou m montre w diferans lan, ok. Pou m retire de bò sa yo, m pral crop li. Pou m crop li, m ale nan zouti sa, m fè klik goch. Ou wè la? Ou wè kijan ekisè a vin ye? Ok, ou wè la li gentan ankadre pou m crop li. Ebyen, m ap vin la nan anlè a la, m ap avanse l. Ok, m avanse l. Ok, m lage l la. Ok, m lage l la. Epi m ap vin la ankò, m avanse l, m kenbe l, m drage l avèk klik kisè a sou klik goch. Ok, m drage l. Ok, m lage l la. Sa vle di, ou wè la, m gentan byen ankadre paj mwen an la, ok. Epi m ap vin la pou m ka koupe l. M ap klike la, ok. Koupe la. E si toutfwa tou, m pa ta vle ankadre l ankò, m ka klike la pou m tounen a 0, ok. E m ap klike la pou m koupe l. Vwala. La, mwen koupe li, ou wè la, extrait d'archive la parèt nòmal. Ebyen, pou m retire ankadreman sa a ki crop la sou li, m ap pral klike la. Ok, m ap klike la pou m retire crop la. M klike la, w ap wè li pa p ankadre ankò. M klike la. Dakò? Ou wè la, li pa ankadre. Ok, li pa ankadre. Sa vle di, mwen nan pozisyon pou m travay la. Ebyen, kisa m ap fè? E m ap ba l yon ti zoom pou m ka wè sa ke m bezwen fè a. Ebyen, m vin la. Ok? E lè w fin enstale Adobe an, ou menm ki premye ap enstale Adobe, pou w jwenn palèt navigasyon sa, ou prale nan Windows. Ok, la se kote pou seleksyone tout bagay yo. Ok, ou wè la, men kote m seleksyone pa m nan. Ok, ou ap gade la, se lik la. Ok, sa se layer, sa vle di tout istorik, tout bagay ke ou bezwen, stil. Stil la li menm se li ki palèt de koulè a la. Ou gade la, ou wè l make stil. Ebyen ok, m voye l ale, se jis pou m te montre w. Ebyen kounye a la, m ap ba l yon ti zoom. Pou m ba l yon ti zoom, mwen ka vin nan mitan sa, m seleksyone l epi m drage l, m moute avè l. Osinon tou, m ka vin la, m teke l, e klik goch, m teke l ankò, klik goch, m teke l, klik goch. Ebyen la, m gentan ba li zoom nan. Ok? Kounye a la, la, pou m chache kote erè a, kote pou m korije erè a, pou m fè jijman an, ebyen se, m vin la, wè la, gon yon ti kare wouj la, yon ti kare wouj, mwen mete kisè a sou li, epi m moute avèk li. Ok, m desann. Ou wè la, ok, m desann. Ale la se pou m jwe l, pou m desann, pou m moute, pou m desann, pou m moute, pou m desann. Ebyen, e la m bezwen, m kite l la, paske m gentan wè kote m bezwen. Ebyen, se sa m pral korije avèk ou. Ok, m pral retire 27 sa, moun sa fèt le 27, ebyen mwen pral mete yon lòt dat, m pral mete 29. Ok, olye de 27, m pral met 29. Ebyen, m ap ba l plis zoom pou m ka wè. M ba l yon ti zoom ankò, epi m vin la, m kenbe klik, e m mete kisè a sou li, m fèmen patnè an. Ou wè patnè an ouvè? Ou wè kou m fè klik goch, l ap fèmen. Sa vle di l kenbe l, ok, m mache avèk li, m mete l la. E la, ou wè m nan pozisyon pou m chanje dat la. M ka chanje yon non, è, m ka remete yon aksan, tout sa m bezwen m ka fè l. Ebyen pou m fè sa, kounye a la, e paj mwen gentan la, ok, m pral efase 7 sa. Pou m efase 7 sa, m ap vin la. Sa se yon gòm li ye, m ap klike sou gòm nan. Ok, men pa bliye, li gen 3 gòm ladan. M ap fè klik dwa pou m montre w 3 gòm yo. M fè klik dwa. Ou wè li, li gen 3 gòm. Li gen yon premye, li gen yon dezyèm, li gen yon twazyèm. Chak gen fonksyon pa yo. Men se premye a pou w pran. Ok, e sou premye a m ye. Ok, m fè klik goch. Ou wè m gentan pran gòm nan la. Ou wè li? Ou wè kijan curseur a vin ye? Ebyen, pou m jwenn gòm nan, m fè klik goch sou fèy papye a. Sa vle di m fè klik goch sou extrait d'archive la. Ou wè sa l ban mwen, e mwen di l ok. Ou wè la, ou wè kijan l vin ye la, li vin ban m gòm nan nòmal. Ebyen, kounye a la, kisa m ap fè? M pral efase 7 sa. Ok, m pral efase 7 sa. Men, lè m efase l, e li ka soti lèd. Li pral parèt pi blanch ke koulè paj la. Ok, li pral parèt pi blanch ke koulè paj la. Ou wè, m pral montre w. Ou wè? Li parèt pi blanch ke koulè paj la. Ebyen, mwen p ap itilize gòm sa, m pral itilize yon lòt metòd pou l parèt pi byen. Ebyen, kisa m ap fè? M depoze gòm nan. Ok, mwen vin nan edit. Si toutfwa w ap, se pou m montre w wi, si w ap fè sa, e ou ta fè yon erè, m pral montre w kòman pou w repare erè a. Ok, mwen vin nan edit, mwen vin nan step, ok, epi m fè klik goch. W ap wè, w ap wè la, l ap retounen nan nòmal li, 7 la ap retounen nan nòmal li. Ou wè li, 7 la retounen. Sa vle di, mwen montre w si toutfwa ke ou ta fè yon erè, kijan pou w retounen, pou w rekòmanse a zewo. Ebyen, mwen p ap itilize zouti sa, m ap itilize zouti ki anlè gòm nan, sa. Talè a m te pran sa, ebyen kounye a m pran sa, m fè klik goch sou li. Ok, lè m fè klik goch, ou wè li ban m yon ti zewo. Ebyen, kounye a la, m ap klike anlè, nan nenpòt pati la, nan nenpòt espas sa yo, eskize m, pou paj, pou kote m retire 7 la, pou l toujou rete a menm koulè a, pou lè yon moun ap gade l, pou l pa wè te gen yon bagay ki te pase, te gen yon erè. Sa vle di, moun w ap pote kopi an bay la, li pa sipoze wè anyen nan sa w fè a. Ebyen, pou m fè sa, ou wè la, m pran gòm mwen, egzanp, m ap depoze l. La, m pa gen zouti. Ok, m vin la, m pran kwòn nan, sa rele kwòn. Ok, m fè klik goch sou li, m pran kwòn nan, epi mwen vin la, e mwen kenbe Alt sou klavye m nan. M ale sou Alt, m peze Alt, ou wè lè m peze Alt, ou wè kijan l vin ye? Li vini ban m yon ti kwa kòmsi yon bagay, yon zam k ap tire a distans. Ebyen, kounye a m fè klik goch. Ok, m fè klik goch. Ou wè la, lè m pase sou 7 la, kisa w wè? Ou kòmanse pa ka wè 7 la. Ebyen, kisa m ap fè? M lage Alt, mwen vin sou 7 la, nan tèt 7 la, ok, m fè klik goch. M fè klik goch ankò. M fè klik goch, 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 m fè klik goch. Kisa w wè la? 7 la soti, ok, mwen retire 7 la. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap depoze zouti sa la, m vin anlè la, sa e kote pou m depoze l. Se kòmsi m ta di w, ou fin travay yon zouti, pou w pran yon lòt, epi ou depoze sa la, ok, epi pou w ka pran yon lòt. M depoze l la, kounye a m pa gen pyès zouti. Ok, kounye a la, pou m ekri, e pou m mete nimewo a, e m pral mete a dèyè 27 la, dèyè 7 la, dèyè 2 a, ok, kounye a la, m prale nan T sa. M prale nan T sa. Men pa bliye, avan ke m ale nan T sa pou m mete ekriti an, pou m mete lòt chif mwen bezwen an, m ap kreye yon layer pou li. Mwen vin la, ok, m fè klik goch, m kreye yon lòt layer, ok. Lè m kreye yon lòt layer, kisa m ap fè? M ap klike la pou m fè klik dwa, ok, pou m ka ba l yon koulè, m ba l jaune, yellow, ok, m ba l jaune. La, layer mwen kreye la, ebyen, kisa m ap fè? M ap vin nan T sa. Ou wè kote ki gen lèt T a, m ap fè klik goch. Ou wè li? Lè m fin fè klik goch, ou wè kijan kisè a vini. Epi m ka klike nenpòt kote yo la, ok? M klike anlè la, m klike la, ok? M fè klik goch ankò. La, li di m ekri nimewo ke m bezwen ekri a. Ebyen, m ap mete 9, m ap di moun nan, si moun nan e 29, e li te divòse, ok? E m ap mete 29. Ok, m mete 9. Ou wè la, 9 mwen parèt. Ebyen, kisa m ap fè? Pandan, eskize, pandan 9 mwen parèt konsa, m desann kisè a, m met kisè a anba. Ou wè lè m met kisè anba, ou wè l ban m yon ti flèch avèk yon ti kwa. Ebyen, m fè klik goch, ebyen m ap rale l desann. Rale l desann, m rale l desann. Ok. M mete l dèyè 2 a. Ou wè la, li gentan ban m 29. Men, li lèd toujou. Li parèt pi nwa ke 2 a. Li sipoze menm koulè avèk 2 a. Ebyen, kisa m ap fè pou m fè l menm koulè avèk 2 a? M ap mete men m sou klik goch. Ok, m ap seleksyone l. Ok. Oubyen tou, si m pa vle met men m sou klik goch, pou pi fasil, m ka al sou klavye m nan, m fè Ctrl A. Ou wè li, li seleksyone. Ebyen la, li seleksyone. Ebyen, kounye a la, mwen vini la, nan opacity. Ou wè li, opacity. Ebyen, mwen vini nan opacity. Mwen vini la, kote ou wè ki gen 100 sa, m klike nan ti flèch sa. Pou m ba l koulè, menm koulè avèk 2 a. Ebyen, lè m klike nan ti flèch sa, ok, kounye a la, ou wè ti flèch sa k anba la, m met kisè a sou li epi m avanse l. Ou wè la, li gentan ap vin blanch, ok, li twò blanch, 2 a pi bay, ok, m kite l la. Ou gade la, m kite l a 89 pousan. Ou wè li? Pousantaj la, m kite l a 89 pousan. Ok, epi m soti deyò. Ok, epi kounye a la, m fè ok. Men, ou pa wè 9 la pi wo ke 2 a? Ebyen, pou m fè l pran pozisyon, menm pozisyon avèk 2 a, m klike sou 9 la. Lè m klike sou 9 la, kisa m fè? Mwen ale nan Edit. M fè klik goch, epi m vin la, m vin nan Free Transform. Ok? Ou wè la, l ap seleksyone. Ou wè la, li seleksyone. Ebyen, si m ta di, bon, twòp bagay, m pa vle nan ale nan Edit, e m klike sou li ankò, m seleksyone, m mete kisè a sou 9 la, ok? Epi m fè Control plis T. Ou wè la, l gentan seleksyone. Ok, Control plis T. Pa kenbe non, se la. Control plis T. Li pa kenbe. Ok. Adobe, Adobe m nan ba yon ti pwoblèm. Ok, l ap ba yon ti pwoblèm. M ka fè control sèlman, m kenbe l, epi m ale sou klavye machin nan, kote ki gen yon ti kwa, youn pou fè moute, pou fè desann, pou fè agoch adwat. E m gen pou m montre w li pi byen. Dakò, m ka desann avèk li. Ok. Li pa ban m aksè toujou. Pa ban m aksè, pa ban m aksè. M vin nan edit. M fè transform. Ok. Ok. Pou pi byen, e si w pa ta, si w ta fè control T, ou wè l pa seleksyone, ou, m ap retire l pou m montre w. Ou jis ale nan edit. Ok, ou ale nan edit, ou ale nan transform, free transform. Ok, ou wè la li di w control T, lè m fè l li pa aksepte l. Ebyen m pa di l anyen, m jis vin la, m fè klik goch, epi m seleksyone l. Ebyen kounye a la, e sou klavye machin mwen an m prale, gen yon kote nan klavye machin nan, ok, e ki gen yon e 4 e bouton. 4 bouton an gen youn pou fè agoch, gen youn pou fè adwat ki gen yon ti kare, yon ti triyang blan ladann, ok, pou fè agoch, adwat, anlè, desann, ok, pou moute, ebyen m ale sou li, m al sou desann nan, ok. M al sou desann nan, epi e mwen fè li, ok. E mwen fè desann, ok. Ou wè la, m gentan desann a 9 la, epi m klike la, ok, 9 la, e li chita dèyè 2 a. Men m sispèk 2 a on ti jan twò gwo, 9 la on ti jan twò gwo, ebyen m ap seleksyone l, mwen seleksyone l, ok, e mwen seleksyone l, mwen vini la, ok, e li a 11, m mete l a 10, ok, gade la, fòm 9 la on ti jan pi parèt, Kounye a la, m gen dwa fè, ale nan edit. Ok, m ale nan edit, m fè free transform pou m seleksyone l, epi m fè yon ti moute l, m ba l yon ti agrandisman. Ok, ti agrandisman, epi m vin sou klavye a, m fè yon ti desann, m fè yon ti desann. Ok, pou m mete l a menm nivo a 2 a. Ok, la, li parèt, 2 a parèt pi gwo toujou. Ok, m seleksyone l, e m vin la ankò, m al nan edit, ok, m fè transform, m seleksyone l, e m ba l yon ti gwosè, m ba l yon ti gwosè. Ok, m ba l yon ti gwosè. Ok, m desann avèk li an. Ok, m lage l. Vwala. E si w wè la, bon, m pa konnen ou menm kisa w wè. Ok. E si w wè yon bagay, wa kite yon kòmantè pou nou. E m pap ba w manti, m gen bon 29 mwen plase la, ok. E bon 29 mwen plase la, ok. Si m bese li, la pa gen manti nan sa la, ditou. Ok. E ditou la, ok, ou wè 29 mwen la, e m retire 7 la, m mete 9 la san pwoblèm. Dakò? E m panse ke ou te renmen videyo sa, e w ap pataje l, w ap like li, e avan pou n fè tèmine, nou pral montre w kòman ke pou save li. Ebyen, pou save li, ou vini nan File, ok, ou klike nan File, ou vini nan Save As. Dakò? Ou ka mete l an fòma PDF si toutfwa ou ta bezwen remodifye l ankò. Ok, m ap mete l nan fòma PDF. M ba l yon non, m rele l 22. E m fè save. Ok, m save li. Sa, li an fòma PDF. Pou si toutfwa, gen yon lòt erè ki ladan l ankò, m ta renmen retounen sou paj la pou m modifye l. Sa vle di m mete l an fòma PDF. Men pou m mete l an fòma pou m ka al fè enpresyon an, ebyen m pral mete l an fòma JPEG. M revin la ankò, m fè File, m fè Save As. Wè la, li rebon mwen fòma PDF. Ebyen, m ap klike nan ti flèch sa. Ok, lè m klike ladan l, m desann, m vin nan JPEG. Wè la, li parèt, tout lòt imaj yo vin parèt, epi m pral chanje non. Ou pa dwe kite l sou menm non an. M seleksyone l. Ok, m ap rele l 11. Epi m fè save. Epi m fè save, m fè ok ankò. La m fini, ok, m gentan fè jijman an. Min goud m ta pral bay la, m pap ba w manti, raketè sa pa t vini non la. Ok, m pral ouvè li pou kapab wè. M vin la nan folder a, ok, folder extrait d'archive la. Ok, men jijman m lan, ke m sot fè la. Ok, m ap ouvè l, m fè doub klik. Fèmen paj sa. W ap fè yon ti tann, ok. La, e men jijman an, ok. Men jijman an, e w ap gade, m ap ba l yon ti zoom pou kapab wè. Ok. Ok. W a di m ki diferans ki genyen ak 7 la ki te ladan l lan avèk 9 mwen mete a. Ok. W a di m ki diferans. Ok. Sa vle di si m al soti la, monchè m p ap ba w manti. M pa konn kisa pou moun sa ta ye pou l ta di gen erè ladan l. Ok. Sof ke si m ale nan ministè zafè etranjè oubyen nan pakè. Bon, pakè pa gen aksè pou l wè bagay konsa. Se ministè de la jistis avèk ministè dè zafè etranjè ki trete dosye ki kapab wè si gen yon erè ladan l. Paske yo menm tou, dat e si toutfwa e dosye a gen yon erè, ekstrè dachiv la gen yon erè, e lè w al fè legalizasyon ekstrè dachiv la, yo menm tou, yo genyen l deja nan sistèm yo pou yo wè ki dat. Sa vle di, si dat la ta erè, li te 27 27 novanm, ebyen w ap toujou wè se 27 novanm lan yo menm y ap jwenn. Sa vle di, e ou menm pèsonèlman ki konnen e pa dat sa w te fèt. Ou konprann? E si toutfwa ou modifye l la, w al fè yon legalizasyon, yo ka kenbe w. Ok, e yo p ap kenbe w non, y ap jis di w ekstrè w la pa bon. Ok, men e si w ale a menm 27 la, y ap di l bon. Se ou, e lè gen yon erè nan yon dokiman, erè a se ou menm ki wè l. Men se pa moun ki fè l la e k ap wè l. Ou konprann? Se pa moun ki fè l la k ap wè l. Ok? Sa vle di, e si toutfwa moun ou te bay fè ekstrè dachiv la pou ou an, e li menm e se li k ta fè l jan w wè ke m fè a la, m ka modifye ekstrè dachiv la, m chanje non, m chanje tout bagay. Ok, si moun nan li menm ta fè w malveyan l fè w sa, ebyen lè l ale y ap gentan wè sa, y ap di bon ekstrè dachiv ou a pa bon, s on fo ekstrè l ye. Dakò, e m felisite w pou ou menm ki te pèdi tan w, ki te gade videyo sa, e m mande w pou w abòne, pataje li, e pou pwochèn videyo e nou gen k ap sòti chak jou, pa gen chans e pou w jwenn yo. Tchao.